Pa janm demele cheve w a sèk si vrèman ou ta renmen yo pouse. Sa se youn nan règ ke w dwe konnen pou pwoteje cheve w e konsa w ap sispann pèdi cheve w. Ebyen, jan nou te pwomèt li an, nou pote enfizyon plant lan pou ou. Vin aprann fè l avè m. Coucou mes amours et byenvini nan ti randevou Rosa et Fille soin cheveux. Ann al fè enfizyon an ansanm. Pou w kòmanse, w ap gen bezwen yon po konsa paske pi devan ou pral gen bezwen mezire yon pakèt bagay. Paske tout sa n ap fè, nou oblije doze yo. E w ap gen bezwen yon kaswòl ki pwòp. Konsèy mwen pou nou, si nou te ka toujou achte yon kaswòl pou n prepare tout swen cheve nou, l t ap ankò mye, san ke nou pa itilize l pou n fè okenn lòt bagay avè l ankò. Pou nou kòmanse, w ap gen bezwen yon kiyè a soup de womaren seche oubyen 5 branch womaren fre. Epi w ap gen bezwen 8 a 10 klou de jiwòf. Mwen menm nan pa m nan, m p ap ajoute fenugrèk. Si w pa genyen, nou kapab toujou ajoute yon ti mòso kanèl. Aprè sa, m pral ajoute 500 mililit dlo. Se pou sa m te mande nou fòk nou gen gode an. Epi m ap mete l sou yon ti dife byen dous pandan 5 minit. Lè m fin retire l, m ap kouvri l pandan 10 minit pou m kite l enfize. Epi aprè, m ap tann li byen frèt. Sa n ap itilize pou nou mete pwodui pou cheve nou, toujou sonje sterilize yo. Flakon sa ke n ap gade a, se yon flakon vaporizatè. La, dlo m frèt, mwen koule l pou m al mete l lan flakon sa. M te gentan lave tout bagay epi mwen sterilize l. N ap fè w konnen lè w ap fè enfizyon an, ou pa bezwen fè yon pakèt paske li p ap ka rete pou lontan. Lè w fin fè l, li ka rete sèlman 3 a 5 jou nan frijidè. Ok, se rezon sa, se sa se prèske chak semèn mwen fè l. Men si w gen konsèvatè, li ka dire yon 2 semèn. Plant sa yo ke n ap gade a, nou gen womaren, jiwòf ak kanèl ke nou te di w pou te ajoute an. Ce sont des antibactériennes. Plant sa yo, yo ede cheve w an pouse e aktive sikilasyon sangin. Sa n ap gade a, se yon ti kiyè lwil oliv ke m ajoute ladan l. Nou konnen lwil oliv li bon pou yon pakèt bagay. Si w gen vitamin E, ou kapab toujou ajoute yon ti kapsil ladan l. Nou pral kòmanse swen an avè m. La mwen gen lwil Rosa FI kenbe nan men m, lwil mwen, mwen gen enfizyon m, epi mwen gen pomad la. Men si w pa gen pomad la, pa enkyete w, lwil lan ap fè menm travay lan. Dakò? An nou detrese cheve an avèk mwen. N ap wè mwen pa itilize okenn peny pou m detrese cheve m, mwen fè sa ak dwèt mwen. Si e sèlman si pwent lan cheve an te fen anpil, ou ka toujou itilize yon dan peny avèk prekosyon pou detrese cheve an. Men aprè ou kapab fin fè rès lan avèk men w, li pi fasil e li ede cheve an pa kase. Pou nou pran swen cheve nou mes amours li mande lanmou ak anpil pasyans. La mwen montre nou peny nou dwe itilize pou nou demele cheve nou pou l pa kase. Avan menm mwen fè tout bagay n ap wè m kòmanse demele cheve an avèk dwèt mwen pou m wè si pa gen kèk kote ki mare, ou sipoze fè sa avèk men w. Lè m fin fè sa mwen pran enfizyon m ok m souke l, mwen flite nan cheve a. Ou pa bezwen mouye cheve an ok, ou pa bezwen fè cheve an pat. Se flite ti dlo nan cheve an yon fason pou l imid. La a m ap pase dwèt mwen toujou pou m wè si pa genyen okenn kote ki mare avan menm mwen pase peny lan. Ok mes amours. Aprè sa, mwen pral pran peny mwen pou m rale. An nou gade avè m jan cheve an li molas, pa gen okenn kote ou wè penyen sa, li gen nenpòt 5 jou nan tèt mwen. Pa gen okenn kote kòmsi ki mare ladan l. E lè n ap gad peny nan, pa gen okenn cheve ki sòti. Si gen yon ti bren cheve ki sòti, m pa kwè n ap jwenn 2. Ok, mwen montre nou m pa gen cheve ki sòti. Ou wè la m pran peny ti dan yon fason pou m kapab montre nou prèv lè n ap pran swen cheve nou, cheve nou p ap kase. Malgre m rale l avèk peny ti dan aprè, èske nou wè cheve ladan l? Non. Donk aprann pran swen cheve nou byen. La, nou wè m pran pomad lan, mwen pral ajoute l sur les longueurs et les pointes. Si ou pa gen pomad sa, nenpòt pomad ou gen lakay ou ou itilize, selon porozite cheve w, jan m te di l lan, ou kapab itilize l. E si ou pa vle itilize nenpòt lòt pomad, ou kapab pran lwil la, ou met yon ti lwil sou men w, ou fè menm bagay ou wè m ap fè a. Raple nou sa m te di nou, nenpòt sa n ap fè nan cheve nou, toujou sonje divize yo an. 4. Kòm pa m nan li te tou divize, n ap gade pou n wè jan cheve m lèd. Cheve a te gen 5 jou depi m fè 4 très sa yo ladan l. M konnen n ap poze tèt nou kesyon, n ap mande si m pa sòti. Wi, mwen sòti. N ap gade nou wè gen perik dèyè m nan. M gen plizyè perik. E ak 4 très sa yo nou wè ki nan tèt mwen an, depi m fouye perik mwen nan tèt mwen, mwen prè pou tout okazyon. Donk, e perik yo, yo vrèman ede m tou lè m ap fè swen kapilè. Mwen gen 2 kwafi pwotektris, se 4 très yo avèk ti kouri. Donk, jan n ap gade a la, nou wè m gentan nan lòt bò a. N ap fè ni devan ni dèyè, menm fason. Toujou pa gen cheve ki sòti. Gade jan m kenbe yon peny, san m pa menm kenbe cheve a, m nèk pase l nan cheve an. Gade jan l pase anndan cheve an. La mwen gentan fin fè tout, m pa t anrejistre tout pou nou. Donk, m ap rale cheve yo ansanm pou m al penyen yo. Yo vrèman molas, yo vrèman soup, waw. Mete pwodui Rosa Fi nan lavi nou mezanmi, paske nou pa bay foulay nou menm. Nou vini avèk cheve nou bòl devan pou nou montre w kisa pwodui yo fè pou nou. Oulala, gad jan bagay dous. Lè w tande po tèt mwen pran grate m timoun, m pa ka pa fèmen de zye m, waw. La m ap pran mezi cheve an pou nou pou m montre nou li, li gentan pran ti longè. Jan m di nou mete pwodui Rosa Fi nan lavi nou, pa okipe pèsòn ki di oh, ou pa t ne cheve, se moun ki ne cheve ki gen cheve, se pa vre. Si w vle cheve w rive anba dèyè w, li kapab, il suffit que ou mete disiplin nan lavi w, ou byen pran swen cheve w, ou itilize pwodui ki ale avèk cheve w, n a vin ban m nouvèl. E n ap tann chak moun ki achte pwodui nou yo nan men nou e ki swiv konsèy nou yo. N ap tann feedback yo paske m konnen n ap jwenn rezilta si vrèman nou itilize pwodui an a bon esyan epi nou swiv konsèy yo. La m ap fè ti penyen pwotektris mwen nan tèt mwen. Cheve an pa kout ditou non, aprè 8 mwa, cheve an vrèman pa kout. M konnen ti penyen sa li la pou 8 oubyen 15 jou, paske pafwa m lave cheve m chak 8 jou, pafwa m lave yo tou chak 15 jou. La mwen fini. Kounya nou pral pase a dènyè etap lan ki se lwil la. Nou wè mwen souke l. Donk, tande sa m pral di nou an, nou pa bezwen pase yon pakèt lwil pandan nan lespri nou, nou panse l ap fè cheve an vini pi rapid. Non, se pa kantite an, se efikasite pwodui an. Epi m konnen nou tripotay wi, fè kòmsi nou pa wè jan tèt mwen trase a, silvouplè, paske, jan m di nou an, m gen perik, se perik ki pral ladann depi m ap sòti. Men depi m lakay mwen, mwen kite l konsa paske fòk cheve an li pran lè tou, fòk li respire. Lè mwen fin pase kèk ti gout, n ap byen gade, mwen pase kèk ti gout lwil nan tras cheve m, pral mase l. Pou nou fè masaj la, nou pa pral souke tèt la non, se men w w ap kenbe po tèt lan pou fè po tèt lan fè va e vyen. Kòm mwen menm mwen gen masè, m ap itilize masè, men si w pa gen masè, ou kapab fè sa avèk dwèt ou yo. Nan pwen bagay bon konsa, se sa k fè n ap toujou wè m ap fèmen zye m paske li vrèman dous timoun. Se te vrèman yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou nou. Oulala, ou konn tande madam enteresant sa? Ala cho, san perik, san les, nou still bèl. Si w gen kesyon, kite yo pou nou nan kòmantè. Pa neglije like videyo an, ba nou lanmou an silvouplè. E si w nouvo sou chanèl lan, pa bliye abòne e aktive klòch de notifikasyon an. Mete pwodui Rosa Fi Capillaire Magique nan lavi w. Bizou bizou, mwa! A la pwochèn pou yon lòt videyo.